rive nan yon stad m pa ka sipòte ankò, m pa ka kontwole lanmou m gen pou ou an. Gen yon sèl bagay ki fè m pè. M pè. M pa vle ansanm avè w epi pi devan e mwen k pral peye konsekans lan. Konbyen fwa m di w konsa pa kanpe m sou wout mwen, pa rele m, pa koze avè m. Ou pa menm ran sosyal avè m. Wòb travay, yon vye ou nan men w, yon vye manchèt, men w plen zanpoud. Lè w pral pase men sou mwen, ou pral grafonyen m, ou pral blese m oubyen chire dra m yo. Ou tou santi flanman, ou santi bout kabrit, ou santi zèb epi w bezwen pale avè m. Ok ma, ok mèmè, jodi a w ap twouve m sal dèske m ap travay. Bon m pa gen pwoblèm, m santi m fyè de travay m ap fè a e li k mete m kote m ye a tou. Men m di w sa ankò yon fwa, tout moun ou wè ki gen pil kay, pil biznis, se nan zewo yo te kòmanse. M konnen nou wi bann malfektè sal, ou pap 6 nan 12 la, ou pap ka ban m. Wè monchè, tè a e pou mwen li ye. E mwen k ap jere tè mwen. Gon timoun la m voye Chili la. M ap oblije vann tè a pou m voye timoun nan al Chili. Men si w konnen si w pare, si w pa pare. Bon, antoulèka, m kontan e sa fè m plezi anpil. M pa t mache avèk kach sou mwen non. A di ke m pwale, m ap kite nimewo mwen epi demen maten lè ke ou disponib, wa rele mwen, m ap vin kote ou. Sa se nimewo kat mwen, wa rele m. Ebyen oke. Oke. Dakò. Mèsi anpil wi. Ah ok konprann. Li trete m malfektè sal. M pa 6 nan 12 la. Bon m pa gen pwoblèm. M pa pral nan jaden an ankò non. M prale. Fò m pran pye mòn pou li, m ap fè l peye bouch li. M pa kache di w sa Jodley, m pa santi anyen pou ou. M pa santi, e anplis tou se tan w ap pèdi. Dayè tout sa w sot di yo la, m pa menm kwè yo antre la, alevwa pou yo ta soti la. Paske m pa tande youn nan sa w sot di yo la. Ou pa bezwen pran tan w, pèdi tan w pou w ap pale anpil. Kòb la pase nèt, paske sèl li menm sèlman m te gen pou tout mon byen. M pa konn sa pou m fè ankò, m santi m bouke. M mache, m dòmi nan lari, manje nan fatra, m pa konn sa m ka fè avèk vi m ankò. M santi m pa fè pati de sosyete a menm ankò. Bon, m panse se ou menm ki vle fè tout bagay sa yo, paske ou te yon kote, bwè, manje, dòmi, pa sou kont ou. San pou otan moun yo te peye w byen. Mwen, lè ke m te fenk wè w, mwen m panse ke dam nan se te fanmi w li te ye mwen menm. Alò pou ke ou gen kè pou moute gwosè tout pil konplo sa yo. Antoulèka, tout sa w fè, m p ap ba w manti, sa w fè ke w ap peye. Lè ke w on kote, moun nan ap viv byen ansanm avèk ou, ou menm konsidere sa byen. Sa di ke pa bliye, gon grenn bagay ki rele karma. Envè sa w fè. Ou mèt fè l nan 10 an, 15 an, plis w ap peye l, plis plis w ap peye l. Mete kò w nan yon kwen. Nou pa bezwen moun pou travay isi a, madam. Lè fini tou, ban m ba w yon konsèy. Jan m wè w byen gwo, byen gra a la, tout moun ki nan lari a k ap pran imilyasyon, se genyen ki al kay dyab. Y al kay dyab pou yo ka gen lajan. Al bay tèt ou pou w ka gen lajan, pou w retire kò w nan sa w ye a. Lè fini tou, yo ka pa pran w paske eta w ye a la, sa pou dyab fè w. Al nan kafe, al mache fè nèg drive w. Bon, gade ki jan w ye la. Bon, sa pou nèg fè w tou. Bon, mache w mèt pran yon kòd ou tou pann tèt ou wi. Nèg pa bezwen w, dyab pa bezwen w. Sa yon restan moun ou ye, ou pa moun non la. Pa gen travay isi a oke madam. E kòmandan, rezon k fè m mennen nou la jodi a, se paske m gen yon bagay trè enpòtan pou m pale ansanm avèk nou. E, premyèman. M byen gon ti travay la, l ap itil ou wi. Tann mwen la kòkòt. M pral dèyè l pou lè cheri. Ou travay la wi. Ou bezwen travay cheri? Men travay kòkòt. Men travay, men travay, men travay. Deplase! Men travay, men travay. Emmerde le monde. Deranje mwen. Non Magdala, non ou pa bezwen fè tout sa. Non Magdala ou mèt leve, poukisa tout sa? Leve Magdala, ou mèt al chita kote ou te ye a, ou pa bezwen vin met ajenou nan pye m. Non Magdala, m pa aksepte w ap fè sa yo. M pa do non Magdala, men poukisa? M pa gen anyen mal pou m fè w. Ou te fè m yo, ou ka pa t ka Reflechi nan moman w t ap fè m sa yo. Jounen jodi a m ap pase mizè. Se akoz de mwen paske m te alèz kote m te ye a. Chili, tanpri padone m. Non, non. Magdala, ou mèt al chita, ou pa bezwen fè tout sa, ou mèt leve w al chita Magdala. Ok, ok cheri, m padone w. M padone w tande. Leve cheri doudou.